Sa yo mete m kanpe la, li pa janm vini. Kanpe twòp non. Bon, mwen. Wouyy. Alo sis, dat ou mete m kanpe la, ou pa respekte lè? Dat ou mete m kanpe la? Ebyen ok, m ap vin jwenn ou, wi, m ap vini. Bon, m vini. Yo, sa k genyen menm? Kòman se n ap jere bagay fouyaj sa menm? Ah, sa ou menm ki pral konnen menn. Ou menm ki pou di m kòman w ap fè sa menm. Yo, bagay misye pa ka fè derespektan sa nan zòn nan menm non frè. Non menn, fòk nou jere misye yon grenn bal bò tèt li kanmenm wi baz, paske misye malfè. Misye ap fou yo menn, m pa konn kòman bagay kòman n ap jere sa menm menn. Oh, misye pa ka fè kaka sa nan zòn nan non menn. Men an palan de sa menm, bon ou konn misye non papa. Fò ta montre misye menn. M ap montre w, bon m wè nèg la, m te menm gade misye menn. Ou raple w vizaj misye menn? M raple m monchè, m raple. Enben pa gen cho non menn, depi w raple vizaj misye menn, pa gen cho non frè. Enben sa n ap fè menm? Enben sa n ap fè menn, sa n ap fè, n ap fout balanse nan zòn nan, la, n bo twò konn misye, n bo ka konn gen kèk bagay fò n ta chache konnen menn. Fò n ta chache konn non misye, ki kote misye baze, a konbyen nèg, konbyen nèg ki gen nan baz misye a menn. Non, ban m di w, enben menm kote misye te foure m nan, e la pou n al tann misye menm. La pou n al tann misye, èske w panse n ap jwenn misye la? Wi, n ap jwenn li kanmenm menn. N ap jwenn misye la? Bon, e nan zòn sa misye ye menm? Enben pa gen cho non menn, shit. Sa n ap oblije fè menn? N ap fon, n ap fon, pou n wè si n te ka pase, si n te ka wè misye la menn. Gade bèl grenn mango. Sa m ta fè la? Kèt, ti bon mouti la. Ta jwenn kèk mafya anlè a la. Misye konnen si nan gang nan menn. Nou ka jere sa menm. Bon, paske m toujou ap bay misye konsèy frè. Yo, sa k genyen menm? Ah, nèg mesye menm. Ah, mesye, sa k pase mesye? Pa vre menn pandan m ap pase menn, yon patnè k foure m kare mwen menn. Bon, misye foure w tou menn. Oh! Oh! Misye fouye m nòmalman, misye tèlman fouye m, li pran valiz mwen. Valiz m t ap pote pou m te pot ba la pa ou pou mwen. Misye pran l, li pran kòb mwen menm. Epi misye yon kòb, misye ban m kout pye menm. Non, fò m voye je kot misye frè. Yo, misye k ap di m bagay, misye fouye l menn. Shit. M poko konn misye non papa. Non, fò n al kot misye anba wi frè, pase misye la. Men fò, èske, tande, èske menm nèg la? Èske menm nèg? Menm nèg la, menm nèg la. Menm nèg la frè, menm nèg la mesye. Bon m konn nèg la, m wè figi nèg la monchè. Yo, dekri misye non. Tèlman bèl melodi Lè l nan men m wa di de keris Advèsè m ap tonbe pa pil. Yo, depi anba w ap tande fè bri la, e pa sèl ou ki nan katye a non. Epi tou premye fwa m wè w nan zòn nan tou, w gon fè bri konsa tou. Ah yon ti mizik m ap tande monchè, m renmen mizik anpil menn. E mizik, ou renmen mizik anpil? Anpil. Men zòrèy mwen m pa ka tande mizik tou mwen menm. Ebyen, sa w ap fè? M ap pran sa k nan men w lan. Non monchè, pou m prete w li. An m prete w li a. An w ap bat mwen? M p ap bat ou men m pa ka prete w li. Prese prete m sa menm. Oh non monchè, e pa li. Prete m. Pa manyen. Oh, kaka. Prete m. Prete m frè. Non frè. Oh, an pa bon mwen. Bon, bon, bon. Chèf katye. E sa. Bon, ti jèn retire sa mwen. Prese. Bon, pou ap retire sa, ban m retire sa pou ou. Anpil, m byen pran sa vòlè yo vin fè. Men mi sa fè m ri. Gade. Gade ti vòlè a. E vòlè m nan do vòlè. Non, men non. Men chèf katye. Mete l nan sa. Tann, tann, m poko di w ale non, frè m. E m pou di sa m favè w, e pran devan. Ah, chèf m ye. Pase. Shit, man. M pa ka gen kontwòl plug gang menm, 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 menm. Moun sa yo ekip radòt yo, y ap bay pwoblèm nan zòn nan la menm. Depi w wè moun chita yon kote, lè sa yo gen foli fè bri, papa. E sa m poko eseye nan mouda yo ki fè y ap fè tout tenten sa menm. Shit, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm la menm, m pa gen pwoblèm la menm non. Ah, m pa ka di m pa gen pwoblèm monchè. Plen pwoblèm nan mouda m la, m tande Max pral vini menm. Kèt, e m gentan sou l deja plug gang menm. Fò m ta rele plug gang pou m konn sa k ap pase menm. E ni tou m pa ka gen kontwòl plug gang fasil. Chak lè m voye misye nan misyon menm, misye pa janm antre a anyen menm. E misye ap ban m manti bay. Oh, l pa gen anyen menm. Se toujou ap ban m ekip Fabi menm. Hey, sa k gen la? Oh, oh. Pa ka pouse do m konsa non, papa. Frè la, kounya la nan baz mwen, epi tout mwen fè rebèl, frè. Kanpe la. Bon, sa son ti vòlè m jwenn. Chita la, chita. Chita la. Sa k gen la? Ah, misye kwè m anba li fouye m wi. Sa k gen a misye? Sa k gen, sa k gen Plug Gang? Sa pede fè bri anba a menn. Fon ekip bri anba a, yon vye telefòn nan zòrèy li menn. Ou met telefòn nan, m kenbe sa toujou. Paske l ap pede fè bri avè m. Talè, talè. Yo mete san pye. Kenbe sa toujou, men kenbe sa. Li bèl ti mouchwa pou fè van, kenbe sa. Ti kas sa tou ka tande mizik avè l. Li kòb sèlman m pa jwenn sou li wi. Ou pa jwenn kòb sou misye? Non, chita non frè m, m pa di w kanpe non frè m. Chita epi w mare bagay epi w frè. Mare bagay nan pye w menn, men bagay nan pye w, men bagay nan pye w rapid monchè, gason ye menn. Mare bagay nan pye w fi menn. Talè m ap fè l mare l nan pye l rapid la, talè. Fè sa cho, ok. Bonswa. Bonswa. E m pa t sa ou mete m konsa. Ou potko janm vini pou sa. Yon bagay m ta regle la, mwen ki voye m regle yon bagay wi. E m pa t m pral. Yon bagay enpòtan ap regle. Fè m pa ka vini. Antouka, ou prepare pou egzamen an deja, sè? Tèlman etidye, bagay la pa. Sa va. Ban m di w pawòl. E m poko etidye, m poko fè anyen. M poko menm fè anyen menm. Sa w regle konsa sa w poko etidye? Ah manman. Manman m k ap ban m pwoblèm. E mwen menm, manman m voye m fè tout bagay. Konsa m pran tan pou m etidye. Manman m ban m pwoblèm anpil. Li ban m pwoblèm anpil. Men m konnen m ap pase. M pa renmen wè sa. Oh, m pa pase pitit, pa pase se pwason, m ap pase cheri. Pa pase. Talè Plug m pa bay nèg la kou monchè. Fò m bat nèg la yo. Fò pa bay nèg yo kou menn. Fò pa bay nèg yo kou. Yo, sa k gen piti? Kote w sòti? Ah, m te jis Kanada, yon ti vakans m te pase kay matant mwen la menn. Bon, gen kòb menn. M pa gen lajan non menn. A vle di yo depòte w isi? W ap fè vakabon nou bon, yo depòte w. Yo depòte m menn, paske m te nan pil dwòg. E vre? Mafya w ye? Oh. Sa n ap fè a misye? Sa n ap fè a misye? N ap Gen bagay monchè oh. Kòmanse kenbe sa menm. Kenbe sa. Èske w panse w bon anpil? Oh, on bon grenn m ye chèf la. Se vre? Kijan w fè di l? Kòman m fè di l? Fè di mwen, fè di mwen. Yo, bay koudèy. Mwen bay koudèy. Fè di m pa fè dil nan zòn mwen. M pa vòlè nan zòn mwen, m al fè dil mwen byen lwen. Ok, sa enpòtan toujou wi. Se bon, gen yon bon ti moun. Li tèlman w pa pale, si w te pale menm, m pa t ap ba w kou non menm. Kenbe sa toujou. W ap pale, fè bagay menm. Sa w bezwen? Ah, e di sa yo m te konn fè, m ta tou renmen ret la. Ta tou renmen ret la? An bèt chèf la. W antre la, trayi la, mouri la ye. Ok pitit, m ale pou m al etidye. M pa konn kote w ap tonbe, e m pa konn kote. Ebyen ok, dakò, n a wè. Dakò. Nèg pa kay mesye. Ou pa bezwen pozisyon la, ou pa bezwen pozisyon la. Depi w la ou pa bezwen pozisyon, bon m di w. Ou wè nou menm isi. Donk nou te bay misye metòd yo deja. Non m potko di misye anyen non menn. Senpleman w ap ofè nèg la kalòt. Wi kalòt oh. Bon nèg la mafya li nan li ye. Ok ban m di w, ou wè isit lan? Ou wè nan baz sa ou ladann. Kote w fè kaka e lè w mouri. Baz lan rele trayi la mouri la. Menm kote w trayi an e lè w mouri tou. Ou tande frè. Ou wè baz isit lan? Si w met polis okouran. Nou pa jwenn nou nap pase nap touye tout fanmi. Deja wè kijan m sèvi deja menm. Mwen sa. Ah ok. Nou pa jwenn nou nap touye manman w nap touye papa w sè w frè w nou pa bezwen konnen. M pa trèt pou sa. Mal fini vole l pa jwenn poul. Wè la banm gade m wè la. Pa fè sa pa fè sa pa fè sa. 4 bal m gen la non m pap tire misye m tap tire misye depi. Mal fini vole l pa jwenn poul sa l fè. Jwenn pran poul pran pay pran tout bagay nèt. Ok. Tout sa l jwenn li pran. Wè baz isi an menm. Li two aktif. Oh bon bon grenn wi chèf la. Bon grenn wi, enben si polis okouran, paske baz isi an gen anviwon 5 an nap sèvi la pa vre? Wi 5 an wi. Max, Max gen konbyen tan? Max gen 4 an deyò? 4 an deyò. Max, e Max ki te la ou pa konn Max an? E li menm ki te sou tèt mwen. Misye vin ale Ozetazini, e mwen kap dirije la kounye a. Ou wè menm a Max, m pa jwe a Max, m pa pran pa a Max tou. Misye rele m la, li gen pou l antre la. Misye antre deja osinon li. M pa konn si l antre ak si l pa antre. M byen kwè misye antre, paske misye rele m menm, m tande pou nou vin dèyè misye. M t ap pale sa avè w deja. M t ap pale avè w deja. Misye pa antre nan baz la ankò. Misye, Max ap vin laba. Nou twa k pral dèyè Max. Tande? Nou twa k pral dèyè Max. Lè n pral dèyè Max la, m met aktif sou nou. Ok, chèf la. Bon, Plug in, sa n ap fè? Èske n ap voye misye ranpli yon misyon pou n wè kijan misye ap aji? Ou ka voye misye, men ou konnen te gen moun deyò ki t ap swiv, fò m ta chanje rad sou misye, m bay misye yon lòt rad. Oh, sòt sa e pa manti non. Fòk misye chanje rad sou li. Yeah, ou pase chita la menm. Epi tou, ou mèt vin chita, ou mèt alèz kò w. Kòmanse chita monchè, kòmanse chita. Ou t ap fè erè, kòmanse chita. E ou menm ki nèg yo poko. Ou wè isit lan? Se met dan deyò. Depi ou pa met dan deyò, nan baz isit lan ou pa ka fonksyone. Èske manti Plug in? Wi, sa l ye. Paske fòk ou fè dil menm. Si w pa ou kòmanse kidnape moun deyò a la menm, pran valiz, kase boutik, pot kòb ban mwen menm, m pap jwenn, nou menm nou pap ka jwenn kòb tou. Nou pap ka touche. E lè bras lan fèt deyò a, fòk nou pote l ban mwen pou m separe l avè nou. Èske ou konprann? Ok, bòs la. Avan lè Plug in vin avèk yon blòk lajan pou separe l avèk misye. Fòk m konnen nèg la, li gen menaj li tou bagay, nèg la, m konnen nèg la pap ka gen ti fanm, fòk nèg la fonksyone. Konprann? Fòk nèg la fonksyone, m oblije sèvi avèk nèg la, ou wè. Men m ba l tou pou n achte bagay tou menn. Yo pa wè 4 grenn bal m genyen la menm. Yo poko fonksyone toujou menn. Paske mwen, m ta m achte bwat ba li, m achte bwat. Men poze w, m ap jere w nan jou k ap vin la. Tande? Ok. M ap jere w. Fò w di m menn. Paske menm, e bagay tou cho. Kout cho l kwit. Sa m ta fè la? M ta bay misye zam mwen, ou konnen. Sa m ta di sa la? Nou pral nan egzamen enben jan m wè a la, m pral di sista m nou pap ka kite tifi a vin pran nèg li a la. E fanm andeyò nou ye, fò nou degaje nou, nou pa nan bagay sa yo. Tifi a te gen nèg li gen pwòp li pral vini m ranmase l, pral di pye de pye devan. Non, non. Fò m jere sa. Kèt men, deja voye m lajan m ba. Sa k pase menm? Bro, ou lage m pou kont mwen menm nan street la menm. Egzamen an rive la wi papa. Fòk m degaje m papa pou m jere game sa la wi menn. Yo menm, telefòn mwen pa sou mwen, m bliye telefòn mwen lakay la wi menn. Fòk m ta rele Jenny menn, fanm sa m tèlman renmen l. Kit sa te vin anfas mwen, m prè pou m resevwa l pou manzè menn. E yon fanm ke m bezwen gen, e yon fanm ki tou menn mwen menm menn. M wè kisa pou m fè menm pou m reyisi menm. E m toujou bat pou m jwe tout game menm. Shit menn, bon kòman pou m fè pou m reyisi manzè menm. M toujou vle genyen l menm. Aprè pi gwo imilyasyon m pran menn, se paske manzè menm vire do ban mwen sou yon tab. M di tab se yon kote m chita menm. Imilyasyon menm. So mwen sa fini menm. Mwen desann li ba menm ba wè patnè m nan menm. Misye toujou ap mande menm, toujou ap di misye bagay la, misye pa janm vle pran menm ban mwen rive nan blòk misye, m pa la misye. M fèk pran tan sou nèg la, bay nèg la zam nan menm. Imajine w, misye vin pete sou w, sa w ap fè? Kounye a sanzatann. Ou gen predisparèt e konsa pou yon renmen avè w? Se pa chak jou l ka avè w non frè m. M pral, pandan w ap di sa la, m pral ba kay kot nèg la ankò. Ou poko al kot nèg la? Fò ou poko menm al peye nèg la, ou gentan ap pale tenten, ou gen predisparèt. Nou poko ka bay nèg la zam. Èske w tande sa m di w lan Viti? Ok bòs la. Bon m di w. Kilè n ap fè sa w fè? Ou pral lakay ou a misye pou w chanje misye paske menm kay mwen konnen. M poko ka fè nèg konfyans avèk kay mwen menm paske se sèl ou menm ki antre lakay mwen menm. Sa w di mwen pou al a misye la, m al chanje, m pral fè misye met rad sou li nòmal. Anben, ou mèt vini misye. M ale devan m. Yeah, pa gen pwoblèm. Devan m ap devan m. Yeah. Pa li pè non, li pa bon pou Se fè mwen menm menm. Kèt misye Plug Gang menm se yon nèg menm, lè bagay yo fèt menm fò m byen jere misye menm. Se son bon grenn li ye papa. Shit man. Se papa misye gentan fè m twò renmen l papa. Misye gentan fè m twò renmen li men. Fò m ta met misye dèyè do m. E misye k ap dirije ti piti sa l vin avè a paske lè misye te vin dèyè do m tou papa m te konn bay misye gwo souflèt e. Max te konn fè m bay misye gwo souflèt nan figi l bagay. M al nan misyon, m pa menm fè anyen. Max ap pale tenten, m di Max e misye k lakoz bagay m fout misye yon manti. Aprè sa m bat misye met sou li toujou papa. Fò m jere misye, misye ap vin a nèg manman bagay men. Tant baz la ap gen moun men, tant sa m ap gen kòb. Tant sa m ap fre tou patnè. Fò m met frechè. Yon nèg bezwen fre. Se ti bon ti fanm nan mennen ban mwen la gen. Misye vin a ti fanm nan ban mwen tèt la plat plat. Kraze ban m epi papa. Sa m ta fè, èske m mèt antre lakay la? Shit, èske m mèt antre lakay la? Kèt, ban m antre nan raje a, papa.